Mezanmi, sa k pase la? W ap vin kote m, ou kenbe yon vè nan men w? Poukisa m pa ka bwè? Non, sa poko nan laj ou. Se depi kounya m kite w alèz pou bwè alkòl, men demen se lè w nan inivèsite a. W ap nan kafeterya, tout moun ap manje, ou menm w ap di bon alkòl. Ou konn poukisa m ap bwè a, papi? M pa konn konsa non. Pitit mwen, kisa w genyen pou kounye a w ap bwè alkòl? Bon, mwen k granmoun nan kay la, m gen tout responsablite sa sou mwen. Reyaksyon w fè a, m poko janm fè l non. Se paske m wè ou menm avèk manmi nou nan divizyon. Gen 3 jou nou pa janm pale nan kay la. M ta renmen konn sa k pase. Mimi cheri, pitit fi m. Menm jan m renmen w lan, konsa m renmen manman w tou. Demwazèl manman w te vin avè l nan kay la, poukisa l te di w l vin avè l nan kay la? Darline. Ok. Men, manmi m te vin avè l, li jis di m konsa ke li mennen l vin fè de twa jou. Li te pran l nan lari. Epi jiskaprezan, m wè l la toujou, m poko ka konprann anyen. Ok. E si w remake lontan m te konn fè diskisyon a manman w? Non, papi. Kounye a sa w wè k vin pase? Gen diskisyon? Bon, reyaksyon m wè demwazèl manman w vin avè l nan kay la ap fè, lè m ap esplike manman w li, manman w pran pou li. Dam nan nan kay la, l ap fè m zye dou. E pitit mwen w ye, m pa ka kache w. L ap fè m zye dou. Fi a fè m konnen pa gen lòt moun ki enterese l nan kay la ke mwen. Genlè se blag w ap ban m la? Fi sa m wè la a? Enben, e pou sa manman w fache avè m nan? Jiskaprezan la. Sa vle di, li soti pou l pran kay la nan men nou? A, m pa konnen. Sa e manman w pou w ta poze kesyon sa. Paske lè m ap esplike l reyaksyon fi an, e sou mwen l fache. Li di e mwen k renmen fi a. Papi, ou bezwen mete fi sa deyò nan kay la. Sinon, l ap kraze fanmi an. E m pa ta renmen sa rive. Paske m renmen ou menm avèk manmi anpil. M leve avè nou, m grandi avèk nou. Se pa tout timoun ki jwenn chans sa. E m santi m byen lè m bò kote nou. M pa ta renmen pou se yon etranje ki pou vin met divizyon nan mitan nou. Li p ap bon konsa. Sa toujou rive. Lè w pran yon lòt moun, ou entegre l nan yon fwaye. Pitit mwen, poutèt ou menm, paske m renmen w, m pa vle demen a moun ou gen pou fè vi w lan, pou pa pwodui sa k ap rive jodi a. Sa w jwenn de pozitif lan, ou toujou wè m viv byen avèk manman w, m pa janm kite w soufri. Kòmsi pou premye fwa sa rive, poutèt ou menm, m ap pale a manmi. M espere ou anfòm cheri. Mèsi papi. Ok pitit fi m. Pitit fi m, je t'aime. Mwen menm tou papi. Bon, ou pa ka ret chita la non, manmi ap tann ou anlè a pou vin manje. Ann ale. Bebe, m ap vini, m ap vini. Ou wè vè sa? Next time. Ti ji pou bwè ladan tande. M ap vini cheri, ou mèt moute. Johanne, èske w konnen depi lè fi m te di w ki antre nan kay lan, depi lè l vin nan kay lan, se divizyon l mete? Manman papa m pa janm pale, tout jounen yo nan kont. Fi a menm ap file papa m. Ou kwè e pa youn nan manti w yo vin ban m la ankò jodi an? Johanne, ou se sèl zanmi ke m toujou, bon, ou konnen deja se yon sèl zanmi m gen. E m toujou di w tout pwoblèm m gen. M toujou pale avè w sensèman. Se pa manti m ap fè. M pa konn sa fi a fè, m pa konn si se yon dyab fi a ye. Depi lè l antre nan kay lan, bagay yo pa bon menm. Sa k pase menm? Ah, chak jou, papa m nan diskisyon avèk manmi, di ke Darline ap file l nan kay lan, tou sa. Manmi menm ap di ke se manti papa m ap fè. E m konnen papa m p ap bay manti. Depi lè fi sa te antre nan kay lan, m te gentan konn se yon demon l te ye. Mwen vre. Bagay yo kòmanse mele la wi. Bagay yo vrèman kòmanse mele. Kisa w konte fè? M pa konnen. E le pire, se ke gon w zanmi manman m ki t ap vin lakay li, yo kidnape l. Ah bon! Bagay yo grav. Bagay yo chanje faz la wi. M te di w sa, fi sa pa bon moun. Ou kwè e fi a k pa bon moun? Kòman sa si se fi a k pa bon moun nan? M mande w! Jan w di a lè kòmsi e fi a k kidnape zanmi manman w lan. M panse sa. Ok. Depi w di m ou panse sa, pa gen pwoblèm. E m kòmanse pè nan kay la. Ou pè l? Anpil. Men ki reyaksyon li fè? Sa k fè w arive pè l la? Karaktè l sèlman. Murielle. Chèche pou w aranje sa. Chèche pou w aranje sa, m pa wè ki pwoblèm ki genyen pou w ap di m ou pè l, tou sa. Ebyen, lè w pè l, w al kite kay la ba li? Non, l ap kite lakay mwen. M pa ka kite kay la pou li. Paske l pa t vin pou l fè tout tan sa lakay mwen. Ebyen, eseye chita avèk manman w pale avè l. Nou konn kisa pou n fè. M pa ka pale a manman m. Genlè fi a ante tèt li. Paske tout sa yo di manman m de fi sa a, se mal pou li. Li tèlman fè l konfyans, li fè l konfyans plis ke papa m. Bon, w nève wi. E fi a w pa vle wè konsa menm? Jodi a w pa sou sanw menm. M pa ka konprann bagay sa. Pito m ale Johanne, n a pale. Ebyen ale non cheri. Dakò. Dakò. Ok. Yo, men l ap vini. Bòs la sou nou. Mesye m pa konprann nou. Wi bòs, sa k genyen? Sa k pase bòs la? M wè nou tankou 2 egare. Poukisa? Si nou pa ka fè djòb la, m ap ba yon lòt moun fè l wi. Men poukisa bòs la? Men ou di nou tankou 2 egare men ou poko di nou kisa k fè ou di nou sa. Ban m di nou, m sispèk yon bagay la. Ta sanble avan yè demwazèl lan m fè nou pran an, genlè gen moun ki wè. Moun wè. Non e pa vre. Mwen m met bon koudèy mwen avan m fè sa m te gen pou m te fè a, pa gen menm yon zwazo wè. E si gen moun ki wè, demwazèl la konnen m, si nou pa siveye demwazèl la li p ap bon pou mwen. Ou konnen travay pa nou sa ap soti swa. Pa gen kenn moun ki te la n fè sa. Si n pa fè travay la byen, konnen m ap revoke nou. Sa p ap rive. Sa p ap rive jiske la. E si m revoke nou, n al pale. Nou konn sa k ka rive. Ok, nou poze a sa. Sa p ap rive pi lwen ke sa. Kòman demwazèl la ye? Nou mete l anba. Li anba. Ebyen ban m di nou. Men sè m nan ap vini la, on sèl bagay. Piga nou mansyone ke jenòm nan te sove avanyè. Non machè. Non, nou p ap kite l konnen yon bagay konsa. Li pi mal pase mwen? Non, tout bagay rete sekrè. Ebyen ok dakò. Kòman n ye la? Anfòm wi bèl manman. Dalina pa voye TT nan misyon an ankò. Apa m wè moun ou pran se pa li menm ke m bezwen. Te kwè m te di w e dam nan pou w pran. Apa m on vye fou pou k ap plede fè makak anndan an la. E nou menm menm nan li. Nou ala kote sa n pa ka fè la hein? Sista ban m di w. Bella, lè w wè lè m ap pale fèmen dan w. Ou deja ap voye chet deja kounya m ap pale ou vin chwazi ap reponn mwen sa sa vle di? Kounya la, si w pa ka fè sa ou menm, ou konn on grenn nan bouda m, m ka antre lakay moun nan, m vin fè sa m gen pou m fè a. Kote ou pa gen pou fè rete la, ou fè makak, ou fè makak, jiskaske mwen m about ansanm avè w. Sè m cheri, koute m. Demwazèl la m fè yo pran, ou pa menm poze m kesyon poukisa m fè yo pran. Ki kesyon m gen pou m poze w? Okontrè se ou ki gen pou di m. M pa bezwen poze w kesyon. E pa talè m ale pou m pale ansanm avè w? Kisa w sot di m la? Demwazèl la m fè yo pran, l ap gache plan. Se pou sa m fè yo pran l. L ap gache plan w fè, poutèt sa ou, alò w fè yo, san w pa menm konsilte m menm. Ban m di w byen. Se yon gwo danje l pral tounen pou nou la a wi. Se swa nou touye l oubyen nou veye l 7 sur 7 wi nou menm. Aprann koute m, tann mwen, tande sa m ap di w lan. Ou fè m konfyans, pa vre? Ou nève m Darline, ou nève m menm, ou nève m. Ou pa sou koute m? E pa paske w fè m konfyans ki fè w ban m misyon an? Demwazèl la w wè m fè yo pran, l ap gache plan an. Li kòmanse fouye kò l twòp. An, l ap fouye kò l, l ap fouye dan l nan sa k pa regade l. Epi n ap ba l manje, n ap pran swen l lòt bò. Nou pa, sa nou fè l nou menm? Sa, kòman n jere sa? Dayè se E bòs lan k pou di nou kisa pou n fè, sa l di nou fè a, e li nou oblije fè. Milouz, ou voye m fè yon misyon serye. Se pa yon bagay ki fasil li ye. Lè m rive kay moun yo, yo pa konnen m. Madam nan fè m konfyans. Franchman, m gen enpresyon genlè moun sa yo e pou zanmitay ou pran yo ki fè w pa janm ka fè sa m di w fè. Pou nèg e pou yon dam menn ou rete la, ou loloko, ou loloko, ou pa janm ka pran moun nan. E tan k ap mache menn, time is money, e tan k ap mache. Tout bagay kòmanse mache trè byen. Ou mèt konfyans. Antouka Darline ou a rele m, m pa ka pèdi tan. Ou konnen m se yon moun ki pa gen pasyans, depi lontan m pa janm gen pasyans. Degaje w jere sa. Epi pa rele m si pa gen yon bagay ki enpòtan. Tande sa m di w? Epi nou menm veye fi an 7 sur 7. M konnen nou, m konnen nou. Mwen menm depi l gentan nan menm, ale l pa fasil. Enben ok. Ou konn sa k pase la? Ou wè jan l kòmanse mete m cho? Ou wè si sa mal pase, n ap jwenn ansanm avè m tande. Mwen menm, depi l gentan sou responsablite pa m, mal pase a pa fasil. Kisa w pèmèt ou di m la a? Mal pase a pa fasil. Mwen, depi m gentan pran responsablite pa m pou m veye demwazèl la, ale l pa fasil. Si pou l ta ale, fò l ta mete m atè avan. Sa k te fèt avè a se te jis yon erè. Pa met sa nan tèt ou kòmsi yon bagay konsa ka pase ankò. Si erè sa repete ankò, m ap. Tande sa m di w lan? Wi madam. Bat pou erè a pa repete ankò. M gen misyon pou nou toujou. Ebyen, Toujou met telefòn nou disponib, tande. Depi w gen misyon pou nou. Wi dakò. Depi l nan men nou, akonpli yon moman. Dakò, n ap pale. Ok bòs mwen. Sè a genlè pi frajil pase l wi.